Sa fè plis pase 4 an. M te leve yon jou, m deside m di, ban m poste yon videyo. M poste videyo a, m wè gen moun k ap gade l. Kontinye poste. M wè gen moun ki kontinye gade. Kontinye poste. Moun kontinye gade. Epi jodi a, m gen plis ke 900 000 moun k ap swiv mwen sou tout platfòm mwen yo konbine. So, pandan 4 an sa, m panse ke m aki ase eksperyans. M vin la jodi a la devan nou pou m ban nou 5 astis nou bezwen konnen, oubyen 5 konsèy nou bezwen konnen si nou anvi vin yon influencer an 2025. Pran ti chèz ba nou, kwaze pye nou, pran yon plim, yon kaye, m pral ban nou nòt. Nimewo 1, chwazi on nich. Nou p ap pèdi tan. Premye bagay ou dwe konnen, menm avan w poste premye videyo sou entènèt, se chwazi on nich. Kisa ki yon nich? Yon nich se non yo bay yon gwoup enfliyansè ki ap fè menm bagay. Pa egzanp, yon enfliyansè k ap fè spò, k ap travay, konprann, moutre l gen bèl kò, sa se yon enfliyansè ki nan nich fitness. Yon enfliyansè k ap fè manje, ti bagay kwizin, sa se yon enfliyansè kwizin. Yon enfliyansè k ap fè komedi, fè moun ri, se yon enfliyansè komedi, yon moun k ap danse, etsetera, etsetera. Se sa w bezwen konnen. Ki tip de enfliyansè ou vle ye? Paske okòmansman, ou p ap ka fè tout bagay. Se lè tout moun fin konnen w, yo fin alèz avè w, ou ka deside di w ap sot nan nich ou, w pral fè yon lòt bagay. Poukisa nich la enpòtan? Antanke yon nouvo kreyatè, moun nan dwe konnen kisa ki objektif ou, kisa w anvi fè, kisa w pote ba yo. Fòk yo enpòtan pou yo konnen w nan nich pa w la. Sa enpòtan pou w pa janm pwodui yon bagay ki andeyò de nich ou an toutotan ou poko vrèman eksploze, ou poko gen yon notoryete. So, si w di ke ou vle fè challenge sou mizik, fè challenge, fè ti videyo, bagay bote, bagay sa yo. Sa se nich ou. Pandan w ap fè videyo sa yo, ou pa ka annik parèt ou vin di yon moun si w vle debloke yon iPhone, ou konprann, si w gen yon iPhone, sa vle di sa m vle fè w konprann. Nich lan vrèman enpòtan lè w fèk ap devlope tèt ou. Ou ka chwazi pou fè lifestyle, ki se pale, montre lavi w, fè videyo, montre bote, pase drip, met tout nèg sa yo nan lifestyle. But si ou vle ale nan makeup, makeup ka antre nan lifestyle la tou wi, but makeup ka yon nich pou kò l. Kounye a, imedyatman ke w konnen ki tip de kontni ou vle fè, kisa ki nich ou chwazi evolye ladann nan, ou pral follow, ou pral swiv plizyè influencer ki gentan ap fè sa w anvi an deja. Lè w kòmanse swiv yo, w ap vin aprann plis sou yo. Swiv yo e pa kopye. Se swiv, note. Ki detay, ki estrateji yo itilize pou yo fè view? Kisa yo fè nan videyo a ki make w? Analize videyo a an pwofondè pou konnen lè w ap fè videyo pa w, ki touch ou vle ajoute ki pou fè l espesyal. W ap pran nòt sou yo pou vin avèk yon nouvo vizaj. Pa janm gen twòp moun nan yon nich. Se pa paske w konnen, ah, misye ap pase drip kèt. Yeah, m se drip anpil, m pa ka vin pase drip tou. Non, ou ka toujou vini, ou pase yon drip nan sans pa w epi moun yo renmen l. Sa pa fè misye pa briye, sa pa anpeche w briye. Chwazi yon nich, chwazi ki tip de influencer w vle ye, ki tip de content ou vle poste, epi boom. Number 2. Kalite ak prezantasyon. Kalite! Jis avan w poste yon videyo, fòk videyo a, aparans li sèlman, gentan atiran. M vle wè w, m vle tande w byen. M pa vle gen okenn bagay ki floute. Twòp filtè konn kraze kalite yon videyo. Si w ap pwodui content, make sure ke m ka wè w, ke m ka tande w. M pa mande pou gen dènye modèl telefòn nan, but make sure ke m ka wè w, ke m ka tande w. Moun an jeneral renmen wè sa ki bèl. Avan w vin parèt devan yon kamera, si se pa bagay ki gen komedi ladan l, ki arkayik oubyen bagay ou oblije parèt nan yon fason ki pou parèt fè moun yo ri, make sure ke w clean. M vle pou videyo w la byen edit, pou fè cut yo byen. Si w pa konnen kijan pou fè l, ou ka ale sou YouTube, ou jis make an fransè oubyen an anglè oubyen an kreyòl tou, kijan pou edit yon videyo. YouTube se pi gwo inivèsite ki genyen. Pa neglije pran CapCut, se aplikasyon ki gratis, ou ka itilize, ki gen anpil bagay ki ka ede w pou w ka fè bon kalite videyo avèk pou son w ka clean. Kalite a enpòtan anpil, paske se li k pral kenbe moun nan pou l gade rès videyo yo. Sonje ke pou yon videyo viral, se 300 premye moun ki gade videyo yo, fòk yo gade yon nonb de minit ladan. Lè TikTok oubyen Instagram oubyen YouTube wè moun sa yo ki vini, yo pa ret nan videyo la, li pase, w ap wè videyo la dèfwa l ap rive a 300 vi, si w gen chans rive nan 300 vi, epi l p ap kontinye. Make sure ke nou pran san nou, nou ranje videyo nou, netwaye yo, nou fè son yo bon, nou make sure ke nou pwòp, nou bèl. Epi se pa komedi bagay arkayik ke n ap fè. Make sure ke videyo a byen prezante. Tout moun anvi wè yon videyo ki bèl, fòk w clean. Number 3. Konsistans ak estrateji. De rezon ki koz yon moun ka bouke fè bèl videyo pandan se tan li pa janm ka fè vi, li pa janm ka fè abone. Premye a se paske moun sa pa konsistan ase. Konsistans se yon bagay ki enpòtan nan kesyon fè content sou rezo sosyo. Si w pa konsistan ase, moun yo pa ka rete fidèl avè w. Yo pa konn ki lè w la. Gen plis ke 100 000 Ayisyen k ap fè TikTok. So gen anpil moun ki pou ranplase w lè w pa la. Make sure ke w poste ase souvan. Make sure ke w poste at least 6 videyo nan semèn nan. Pi bon jou selon mwen menm pou poste se mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Jou sa yo, li trè bon pou poste antre 7 è PM, 9 è PM. So, lè w poste souvan e w poste a bon lè, w ap jwenn bon moun yo nan bon moman. Gen yon bagay ke pyès moun p ap janm di nou sou kesyon rete konsistan. Fòk ou pa konsistan ak yon move content. Kisa sa vle di? Gen yon stil videyo w ap fè ke moun yo pa care de yo. Moun yo pa vle gade yo, yo pa kòmante, yo pa like, yo pa menm fè view menm. But ou kontinye fè yo. Ou ka toujou fè on semèn ap poste videyo sa, 1000 an ap poste videyo sa. Ou pap janm fè view avè yo. Menm si yo te gen kalite, moun yo pa enterese, li pa atire yo, sispann fè l. Ale sou paj ou. Chwazi 3 videyo ki te fè plis view yo. Si yo diferan menm, se sa nèt. Gade kisa ki te atire moun yo nan videyo sa yo. Eseye refè yo on lòt jan. Toujou nan menm stil lan, ajoute on bagay, amelyore on bagay, fè on bagay ki pi enteresan ladan l. Konsa, l ap pèmèt ou konnen kisa k mache pi byen, kisa moun yo atann de ou. So, rete konsistan, men fòk konsistans lan bon. Toujou nan menm dosye konsistans sa, make sure ke ou rete on trend. On trend lan vle di rete alamòd. Si gon bagay k ap mennen, fè on videyo sou li. Gon zen k ap mennen, fè on videyo sou li. Konseye w pa pran pati, pa pran pozisyon, paske konsa w ka kreye zen an vin sou ou tou. But ou ka toujou fè moun yo wè yon bagay ke yo pa t wè, pote yon konsèy, bay avi w, fè yon bagay ki blage, pote opinyon pa w. But make sure ke lè gon bagay k ap mennen, ou foure pye w ladan l. Depi pye w ladan l, y ap wè w. On mizik, on zen, on evènman, make sure ke ou di yon bagay, ou fè yon bagay, ou poste yon bagay ki gen rapò avè l. Sa ap ede w pou moun yo toujou wè w ap avanse avèk trend nan, ou pa ret dèyè. Number 4. Konekte w ak kominote w. Ou se yon influencer, pa yon atis mizik. Moun yo renmen w paske yo konsidere w low-key kòm zanmi yo. Se pa paske yo konnen yo konnen se zanmi w yo vre non, but lè yo konnen ou moute sou entènèt lan, fason moun yo gade w lan, yo pa gade w antanke yon moun k ap pwodui yon bagay yo vrèman fou pou li, but yo renmen wè w. So, please, reponn kòmantè moun yo. Ou ka pa reponn tout, men si w gen yon kòmantè enteresan, fè yon ti kanpe, reponn yo. Sitou lè w fèk ap kòmanse, reponn anpil kòmantè. Poste story, mande moun yo avi yo. Instagram gen kesyon, li gen sondaj. Ale, fè moun yo pale avè w, entèraji avè yo. Sa fè moun yo konnen ke ou gen yon koneksyon avèk yo e ou grandi avèk yo. Gen moun ki nan kominote m nan ki konnen m ase byen. M konn etone de moun nan konn dat fèt mwen, li konn tout non m, li konn anpil bagay sa yo. Se paske m te kite moun nan antre sou mwen nan yon sans. Sa bon paske lè moun nan konekte avè w, li ka fè w konfyans. Si w ap vann yon bagay, l ap achte l nan men w. So make sure ke ou konekte avèk moun k ap swiv ou yo. Reponn kòmantè yo, fè sondaj, fè live, pale avèk yo dirèkteman. Pa bliye, se videyo w ap fè, se konekte w ap konekte avèk moun yo, se vi w ap pataje. Sa vrèman enpòtan pou konekte a moun yo, pou gen yon relasyon ki close avèk moun k ap swiv ou yo. An palan de koneksyon, sonje ke pa gen koneksyon san entènèt. Se pou sa, sponsò videyo sa ki se Ding Top Up, yon aplikasyon ki sèvi a voye kat bay zanmi w, fanmi w, nenpòt kote y ap viv, kit se Ayiti, Sendomeng, Jamayik, whatever kote y ap viv la, deside ofri tout moun k ap swiv mwen yon rabè de 75% oubyen 75% off premye fwa ke y ap itilize aplikasyon an. Depi yo just mete non m ki se PMC02, y ap jwenn posiblite pou yo jwenn 75% rediksyon sou premye transfè ke y ap fè a. N ap jwenn yon lyen nan deskripsyon videyo sa a pou nou telechaje aplikasyon an, e n ap jwenn yon dezyèm lyen nan deskripsyon videyo a ki pou moutre nou kijan pou nou itilize non m pou nou gen posiblite pou n jwenn 75% rediksyon an. Pou egzanp, 75% rediksyon an ap avantaje pou nou si n ap voye 20 dola kat ba yon moun, n ap sèlman peye 5 dola pou menm kantite kat nou t ap resevwa pou 20 dola a. Se yon ti kado pa m spesyalman pou moun k ap swiv mwen yo, pou yo toujou rete konekte a pòch yo e pou yo toujou rete konekte avè m. Number 5. Kontinye aprann. Senkyèm etap la vrèman enpòtan pou ka egziste dans le temps. Sa vle di pou malgre tan ap pase, ou toujou popilè, ou toujou grandi, moun yo toujou renmen w, yo toujou avanse avè w. Senkyèm etap la se aprann. Sa se premye videyo ke m fè sou YouTube kote m ap pale de yon sijè konsa. Li gen anpil enpèfeksyon ladan l. Men, m deside aprann. Se nan enpèfeksyon sa yo, se nan kòmantè yo, se nan sa moun pral di m de videyo a ke m pral aprann. Nan aprann konsa, w ap grandi, w ap vin yon pi bon influencer, w ap vin pi pwòp, w ap vin pi swanye, w ap vin pi bon. Pa janm panse w se yon ekspè. M pa yon ekspè. M ap pale nou de sa ke m aprann deja e ke m ap aprann toujou. Nou menm, fè de mèm. Aprann. Lè gon bagay nou fè ki pa t twò rezone nan videyo a, tande, ranje l, chanje l. Lè gon moun ki pote w konsèy ki di, yo, m pa t fin twò renmen tèl bagay fè tèl jan non, men ou te ka fè l konsa. Si w wè plizyè moun fè l, plizyè moun vin sou ou, yo vin pale w de menm bagay la, pran nòt epi korije sa, grandi konsa. Ou mèt kwè m, si w aplike 5 prensip sa yo, 5 etap sa yo, w ap vin yon influencer e tout moun ap vrèman rezone avèk sa w ap poste. So, sonje, 1. Chwazi yon nich. 2. Poste content de kalite. 3. Rete konsistan. 4. Konekte a moun yo, reponn kòmantè, moute live, poste story. E 5. Kontinye aprann pandan tout pakou w antanke influencer. Si w te renmen videyo sa, si w la toujou, mèsi paske w te gade tout videyo a. Si w la toujou, si w rive jiske la, mèsi paske w te gade videyo a. E si w twouve ke konsèy mwen yo itil, mete yon kòmantè, yon like, epi abone avèk chanèl YouTube la. Mèsi. See you in the next one.